Bonsoir a tout moun k ap gade m. Jodi a, mwen kontan pou m pote yon lòt nimewo videyo pou nou, toujou sou etikèt. Jodi a, mwen pral ba nou 5 erè, ok, ke nou dwe konnen pou nou pa fè. Men avan ke mwen ba nou 5 erè sa yo, m ap di tout moun k ap gade m pou premye fwa yo ke non pa m se Woodline Vital, mwen se yon etikèt konsiltant e mwen se owner Queenima Enterprises. Donk, lè w fin gade videyo m nan, si w renmen li, pa bliye pou pataje videyo an, ok, pou like li, epi kòmante videyo an, kite kesyon tou si toutfwa ou ta renmen konn yon bagay. Premye erè ke nou dwe evite fè, se lè nou pa konnen, ok, kiyès moun ki gen priyorite pou entwodui tèt li avan lè nou rankontre yonn ak lòt, ok. Nan kèlkeswa aktivite sosyal ke nou rankontre yonn ak lòt. Donk, m ap di w ke se gason an ki dwe entwodui l si l rankontre yon fi avan. Sepandan, sa ka rive yon fi toujou entwodui l avan, ok. Men règ etikèt yo di ke gason an dwe entwodui tèt li bay fi an avan. Sepandan, nan biznis, ok, li se yon lòt bagay. Entwodiksyon an, li fèt depandamman de ki moun moun nan ye, ki tit li, ki pozisyon l, ki ran sosyal li. Dezyèm pwen an, lè yon moun rankontre nou nan yon aktivite, moun nan prezante tèt li ba nou menm, li ba nou tout non l okonplè, nou dwe rele moun sa pa tout non li okonplè, ce qui veut dire prénom et nom. Donk, si pandan moun nan prezante tèt li ba nou, li di ke mwen se Woodline Vital, men ou kapab rele m Woodline. A ce moment, mwen bay moun sa otorizasyon pou l rele m Woodline. De pire ankò, ou pa ka ap rele m Lynn, ou pa ka ban m yon sweet ending name also. Tout moun renmen pou yo tande moun k ap rele yo an pwononse non yo byen. Si moun sa li gen yon non ki difisil, ok, se pou nou mande moun sa pou li eple non an pou nou, de manière à ce que pou nou kapab gon ezans pou nou rele moun sa kòrèkteman. Ann di ke se yon moun ke nou rankontre online e n ap ekri moun sa. Donk, si nou wè moun sa nan paj social media li, li mete Woodline Vital, lè w ap ekri l, ou sipoze ekri l Woodline Vital. Bonswa Woodline Vital. Ok, kòman w ye? Mwen se entèl. Mwen ta renmen tèl bagay. Donk, jiskaske ou fini lèt lan. E a ce moment, donk, si mwen menm lè m reponn ou, mwen reponn ou, oh, ok, Jean Robert Pierre, mwen kontan ke w ekri m, vwala, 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 etsetera. Epi mwen just siyen Woodline. Donk, dirèkteman, mwen ba w otorizasyon pou w kapab rele m Woodline san ke w pa bezwen mete Vital lan dèyè. Paske mwen siyen, mwen just mete Woodline. Fè trè atansyon nan fason n ap rele moun ke nou rankontre, ok, e fòk nou fè trè atansyon pou nou gade, pou nou wè, èske nou gen otorizasyon pou nou rele moun nan jan sa, oubyen jan sa. Twazyèm pwen mwen vle touche avèk nou, se bay lamen. Donk, anpil fwa, donk moun yo pa konnen vrèman fason ki rekòmande selon règ etikèt yo pou yo bay lamen. Nan kèlkeswa aktivite sosyal nou rive, ok, donk se fi ki deside si l ap bay lamen ou pa. Donk si fi an deside bay lamen, se fi an ki pou lonje men l first pou l bay lamen. Selon règ etikèt yo, se fi ki lonje men yo anvan pou l bay lamen. Sepandan, ok, pou biznis etikèt, li diferan. Li depann de ki pozisyon moun nan, ki tit moun nan, ki ran sosyal moun nan, etsetera. Katriyèm pwen ke nou ap wè avèk mwen, se konnen, ok, ki lè pou nou chita lè nou rive nan yon aktivite sosyal. Nou gen dwa al nan yon fèt, ok, oubyen ka yon zanmi, oubyen al nan yon entèvyou pou yon travay, oubyen kèlkeswa plas ke nou ale an. Donk, si kèlkepa gen yon envitasyon pou nou vini kote an, ki gen aktivite sosyal lan, se pou nou tann ke moun k ap host aktivite an, li envite nou chita. Donk, nou pa ka just ale, nou antre, nou chita. Senkyèm pwen an, se konsiderasyon ke nou dwe genyen pou moun ki ap vini dèyè nou an pou nou kanpe pou nou ouvri pòt pou li. Règ etikèt yo mande. pou nou toujou kanpe pou nou ouvri pòt pou moun ki ap vin apre nou an. Mwen espere ke nou te renmen videyo m nan. M ap di nou mèsi ankò. Non pa m se Woodline Vital. Bye!